Waw! Se yon bèl bagay. Ou fè mennaj ou kouche epi w ap ba li yon ben o li. Sa yo rele, m kwè yo rele l ben sèk, yon bagay konsa. Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Bienvenue sou chanèl nou an, ou sou chanèl sa yo Haitian Creole. Jodi an se yon plezi pou mwen retounen ansanm avèk nou avèk yon lòt videyo pou ou ankò, ki se kèk bagay ou ka fè mennaj ou kado pou fèt Sen Valanten. Avan nou kòmanse videyo a, ou konnen se toujou yon plezi pou mwen remèsye chak grenn moun patikilye sou chanèl sa. Bienvenue ansanm avèk ou menm sou chanèl la ki fèk abòne, nou diw mèsi, ou lakay ou, e mèsi ansanm avèk ou menm tou ki te abòne depi o kòmansman, ki toujou la ansanm avèk nou, ki toujou ap ba nou sipò, e mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la pandan wap gade videyo sa. M espere videyo sa se youn nan videyo ki pral fèw abòne ansanm avèk chanèl la. Mwen bezwen rive ansanm avèk 5000 abòne deja. Nou nan wout la, map tann nou. Ok, jan mwen di nou an, kèk bagay ou ka fè mennaj ou kado pou fèt Sen Valanten. San pli tade, an nou kòmanse avèk videyo. Wah! Yes guys, jan mwen di nou an, kèk bagay ou ka fè mennaj ou kado pou fèt Sen Valanten. Gen anpil moun ki kwè fèt Sen Valanten se sèl chokola. M avanse. Se sèl chokola ki vle di fèt Sen Valanten. Avan tou, gen moun ki pa fete fèt Sen Valanten, mwen pa ka kont yo, m pa kont opinyon moun nan. Si moun nan pa chwazi fete fèt Sen Valanten, mwen pap di moun nan ap fè makak. E mwen pa ka kont yon moun ki fete fèt Sen Valanten tou. Se yon chwa pèsonèl, ok? Mwen pa ka antre nan detay sa yo. Yeah. Fèt Sen Valanten pa vle di chokola sèlman. Ou gen yon pakèt lòt bagay ou ka fè mennaj ou kado ki se pa chokola. Ou ka chwazi fè l kado yon ti chokola, men si ou pa fè l kado chokola, sa pa vle di ou pa fete fèt Sen Valanten ansanm avèk li. Sen Valanten pa sèlman vle di chokola. Gen anpil fi ki kwè nan chokola, men chokola m pa vrèman wè se li menm ki ka plis fè kè w kontan nan jou fèt Sen Valanten an. Gon pakèt lòt bagay ou ka fè mennaj ou kado pou fèt Sen Valanten ki ka plis fè kè l kontan ke chokola. Ok, bon, mwen pa pale pou fi ki gourman yo, gen fi ki renmen kòmsi fòk ou fè l kado yon bagay pou li manje, fòk li manje chokola menm. Men, ou ka chwazi manje chokola nenpòt lè, ok? Men gen lòt bagay ankò nou ka fè ki ka fè kè nou plis kontan ke chokola. Kit pou fi, kit pou gason. An nou wè yo ansanm avèk mwen. M ap pran pa gason yo avan. Premye bagay ou ka fè yon fi kado pou lè fèt Sen Valanten, m p ap di premye, youn nan bagay ou ka fè yon fi kado pou fèt Sen Valanten, ou ka chwazi fè fi sa kado yon ti nounous, yon nounous, gen yon pakèt nounous ki senbolize love, kòmsi ki gen rapò ansanm avèk lamou. Ou fè l kado yon nounous, flè, ou ka fè l kado yo ansanm. Mwen pa di ou pa ka bay moun sa chokola. Wi, ou ka toujou ba l chokola. Men, kòmsi se pa chokola pou bay fi an jou sa pou demontre l w ap fete fèt Sen Valanten ansanm avèk li, ou dimwens w ap fete fèt lanmou ansanm avèk li. Ou ka chwazi ba li yon kat ki ekri avèk mo pa w. Ou ka chwazi bay fi an tou yon ti parfum d'amour. Lè m di yon ti parfum d'amour, yon parfum kòmsi se pa yon parfum ki gen gwo sant. Ou bay fi yon ti parfum kòmsi chak li flite l sou li, waw. Chak li flite l sou li, gen de parfum. Lè w wè yon fi flite l sou li, waw, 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 ou anvi rete kote moun sa. Ou bay fi a sa yo. Youn nan lòt bagay ankò ou ka fè fi sa li menm kado. Gen de bagay ou fè pou yon moun, li p ap janm bliye l. Ou gen dwa leve jodi an la, an 14 fevriye, fèt Sen Valanten, ou fè mennaj ou kado yon bwat chokola, ou fè l kado nenpòt lòt bagay. Ou gen dwa fè l kado yon nounous tou. Ou gen dwa fè l kado yon flè tou. Men sa yo p ap dire plis ke, m ta ka di, semèn Sen Valanten an. Gen lòt bagay ou ka fè pou fi sa, lè fèt Sen Valanten sa, li p ap janm soti nan tèt li ditou, ditou. Li te mèt t ap granmoun, l ap sonje l. Mwen menm se konsa mwen renmen lè kòmsi ou nan yon anbyans ansanm avèk yon moun, ou fè yon bagay pou li ke pou li pa janm bliye l. Youn nan pi gwo bagay ou ka fè yon fi kado pou fèt Sen Valanten, ou ka pwopoze fi sa demande maryaj. Waw, se yon bèl bagay. Ou leve yon 14 fevriye, ou genyen mennaj ou, ou jis pwopoze l maryaj, sa yo rele fiyansaj la. Ou jis pwopoze l. Èske m ap janm, èske si mwen gen mennaj mwen li pwopoze m yon jou 14 fevriye, èske m ap janm bliye bagay sa? No. M ap sonje ke m te pase yon bèl 14 fevriye nan vi m. M p ap menm sonje ke si m te manje chokola jou sa, m p ap menm sonje si l te ban m yon flè jou sa, m p ap menm sonje si l te ban m yon pafen jou sa, men m ap sonje yon 14 fevriye, mennaj mwen te pwopoze m maryaj. Mwen se youn nan pi gwo bagay ou ka fè mennaj ou kado pou fèt Sen Valanten. Ou pwopoze l an maryaj. Se pa sèl mennaj ou, madanm ou, nenpòt lòt moun nan, ou ka fè l kado yon bagay ke li p ap janm bliye, yon bagay ou make sure ki ap fè kè li kontan. Mwen di nou sa se pa sèl chokola ki kòmsi defini fèt Sen Valanten an. Ou ka pwopoze mennaj ou an maryaj. M pa vle fè videyo a twò long. Yon lòt bagay ankò ou ka fè pou mennaj ou oubyen pou madanm ou lè fèt Sen Valanten, ou jis chwazi chanje bag maryaj li. Ou gen dwa ba li yon lòt bag, ok? Ou gen dwa ba li yon ti kado, ou jis chanje bag maryaj moun sa. Li p ap janm bliye, l ap sonje yon Sen Valanten, mari m te chanje bag maryaj mwen. Yon lòt bagay ankò ou ka fè mennaj ou kado pou fèt Sen Valanten. Ou ka fè l pase yon moman womantik. Ou fè l pase yon moman womantik. Sa ki pral genyen nan moman womantik sa, ou gen dwa fè l pase swa yon jounen oubyen yon sware womantik. Sa ki pral gen nan jounen womantik sa, ou ka fè moun sa li menm kado. Ou ka jis chwazi fè sware sa oubyen moman sa se pou ou sèl. M ap pran pa gason yo avan kòm mwen di nou. Ou menm gason sa ou ka jis chwazi fè yon ti masaj pou mennaj ou. Jou sa, mwen gen anpil moun kòmsi, m pa di ou pa ka ale yon kote pou ou ale yon kote pou pran masaj. Dezole timoun m ap pran jira. M pa di ou pa ka ale yon kote ansanm avèk mennaj ou pou ou pran yon masaj. Men mwen li t ap pi bèl, li t ap plis womantik si ou menm ou chwazi fè sa pou mennaj ou. Ou jis pran yon ti tan pou w ap bay mennaj ou masaj ansanm avèk de mo womantik, ansanm avèk de mo, waw, ki p ap janm bliye moman sa. Moman sa, m mèt di w, plizyè 14 fevriye ap vini, l ap nan tèt moun sa, paske ou te fè l pase yon bèl moman, paske m ap fin manje chokola la, m bliye. Men, gen de moman ou fè yon moun pase, li p ap janm bliye l. Ou fè ti masaj pou moun sa, ok? Se la tou ou ka kòmsi w ap pwomèt moun nan de bagay. M pa di w pral pwomèt moun nan lajan, ou pral pwomèt li kay. Gen dwa gen yon bagay ou te konn fè li, w ap pwomèt moun nan ke ou p ap fè li ankò. Ou jis fè sa kòm yon kado pou fèt Sen Valanten an. Mwen pwomèt ou ke mwen p ap fè tèl bagay ankò. Tèl sesi, tèl sela. Fèt Sen Valanten pa di pou w gen anpil lajan. Ou gen dwa pa gen kòb pou w al lwe yon chanm motèl pou kòmsi ou fè sa pou mennaj ou. Ou ka jis chwazi fè l lakay ou, ok? Ou fè bèl ti dekorasyon lakay ou. Nou konn gade videyo, ou fè bèl ti dekorasyon lakay ou. Epi ou fè ti moman womantik ou, san ou pa fè anpil depans, ok? Ou pase moman sa ansanm avèk mennaj ou sèlman. Yon lòt bagay ankò nou menm gason nou ka fè yon fi kado pou fèt Sen Valanten. Pa gen yon moun ki pa toujou gen yon kote, yon kote yo ta renmen ale. Moun nan w ap toujou tande l ap di, mwen ta renmen al tèl kote. Si w gen posiblite nan lè sa, ou fè moun nan vizite yon andwa ke li te bezwen vizite, ok? Yon andwa ke ou konnen li te bezwen vizite, ou jis leve pou fèt Sen Valanten an, ou mennen l vizite l. Moun sa, li p ap janm bliye fèt Sen Valanten sa. Li p ap janm bliye moman sa ou te fè l pase a. Wè valè bagay ou ka fè pou yon moun, l ap plis sonje l ke ou te annik achte yon bwat chokola ou fè l manje, ok? Ou fè moun nan vizite yon andwa ke li menm li ta renmen al vizite. Yes. M panse se tout sa mwen te pote pou gason yo. Ya, ban m wè si m ap sonje. Ou ka ba l flè, kat, parfum, ou ka fè l ka, ou ka toujou enkli l ansanm avèk yon ti chokola. Men se pa fòseman si w pa ba l chokola, ou pa fete fèt Sen Valanten ansanm avèk li. Ok? Kounye a m ap pase pou fi yo. Nou menm fi yo, sa nou ka fè mennaj nou kado pou fèt Sen Valanten. Gen plizyè lòt bagay ankò ou ka fè mennaj ou kado pou fèt Sen Valanten ou menm fi yo san ke se pa yon chokola. Menm jan ansanm avèk pou gason yo, ou ka jis chwazi fè gason sa pase yon sware oubyen yon moman womantik. M konnen medam yo nou plis fò nan sa. Ou fè bèl ti dekorasyon, ou prepare yon moman womantik pou nèg sa. Ou gen dwa leve, ou di bon, jodi 14 fevriye a nou pa pral nan restoran, nou pa pral manje nan restoran, mwen chwazi pou mwen fè manje, ou fè kèk ti manje, bèl ti manje damou ou prepare pou nèg sa. M pa di gwo boul diri bagay sa yo, men ou fè, ou kòmsi ou fè l pase yon moman inoubliyab. Se pa sèlman gason yo ki dwe nou 14 fevriye, li vice versa. Ou menm 14 fevriye ou ka chwazi fè m pase yon bèl moman. Menm jan tou pou mwen menm fi an 14 fevriye, mwen dwe fè w pase yon bèl moman tou. Ok, bagay la se youn nan lòt li ye. Mwen fè pou ou, ou fè pou mwen. Menm jan ansanm avèk jan m te di pou gason an nan sware oubyen nan moman womantik sa, ou ka chwazi byen bay mennaj ou yon ti masaj, ok? Ba l yon ti masaj, kòmsi nou travèse nan yon lòt mond. Mwen pa di ou pa ka ale. Si w chwazi ale yon kote nou pran masaj a de, ok, mwen pa di li pa bon. Men mwen wè kòmsi li plis santimantal lè nou yon kote nou a de, epi nou youn ap pataje lanmou nou gen pou lòt. Pandansetan w ap bay moun sa yon ti masaj, ok? Mwen wè li plis bèl e li plis santimantal lè w ap fè sa. E ou ka fè nèg sa kado, ou ka kòmsi fè nèg sa, waw, se yon bèl bagay. Ou fè mennaj ou kouche epi w ap ba li yon ben o li. Sa yo rele, m kwè yo rele l ben sèk, yon bagay konsa, m pa sonje. Men ou jis ap bay mennaj ou yon ti benyen o li, ou fè mennaj ou kouche, epi w ap benyen mennaj ou ansanm avèk sèvyèt sèlman san ou pa vide dlo sou li. Ou jis ap bay, penpòt moun nan te gentan benyen deja, men ou jis ap fè moun nan pase yon moman womantik pou li pa janm bliye sa. Waw, ou fè mennaj ou kouche epi w ap ba li yon bon ti benyen o sèk, mwen kwè se konsa yo rele l. Ou bay mennaj ou yon benyen sou kabann, ou fè l kouche, retire rad sou li epi w ap benyen mennaj ou ansanm avèk sèvyèt. Waw, se yon bèl, bèl, bèl bagay e se yon bèl eksperyans. Mwen di nou sa, m poko fè eksperyans yo, men m garanti nou, fè eksperyans lan, ou menm ki gen mennaj ou, fè eksperyans lan, w ap ban m nouvèl. Fè eksperyans lan, mwen garanti w, w ap, menm si w pa ban m nouvèl, men w ap wè kisa m ap di w la, w ap wè yo vo plis ke yon bwat chokola. Ou ka fè nèg sa kado sentiwon, ou ka fè nèg sa kado yon parfum, ou ka fè nèg sa kado yon bous. Si nèg la li renmen bijou, ou ka fè l kado yon je ki genyen chèn, ou ka fè l kado braslè, ou ka fè l kado yon mont, ou ka fè, si nèg la met zanno, ou ka fè l kado yon zanno, plizyè lòt bagay ou ka fè moun sa kado pou fèt Sen Valanten san ke se pa chokola. Ou ka fè l kado yon tenis, ou ka fè l kado yon pakèt bagay. E menm jan tou pou fi yo ki toujou gen yon andwa prefere, gason yo toujou gen yon andwa prefere ke yo ta renmen al vizite. Ou ka fè nèg sa li menm al vizite yon andwa ke ou toujou tande l ap pale de renmen, kòmsi li ta anvi ale vizite. Ya, mwen panse, m pa di chokola pa enpòtan, men mwen wè sa yo, se de moman ke ou menm, mwen menm, ke nou toulède a ki pase an, nou p ap janm bliye 14 fevriye sa. Ya. Imajine ou gen mennaj ou yon 14 fevriye li pwopoze w maryaj. Ou p ap janm bliye dat sa. W ap di, waw, mwen te gen yon 14 fevriye ki te make jou m, ok? Ou ka, gen yon pakèt lòt bagay, gen anpil. Si m ta pran pou detaye, m pa t ap ka fin site. Men mwen bay sa yo toujou. Gen anpil, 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 anpil bagay ou ka fè mennaj ou kado pou fèt Sen Valanten san ke se pa yon bwat chokola ou fè l manje, nou fin manje chokola, epi depi menm jou an chokola fini nan vant ou, tout bagay fini. Gen anpil, anpil lòt bèl bagay ou ka fè nan jou sa pou rann mennaj ou erez, pou rann mennaj ou ere, pou rann kè mennaj ou kontan pandan jou sa. Gen anpil, anpil, anpil lòt bagay. So, mes amours, mwen pa vle fè videyo a twò long, mwen espere ke n ap enjoy videyo a e M espere ke n ap pataje videyo a. M espere ke n ap renmen videyo a. Se te tout sa mwen te pote pou nou, mes amours. Pa bliye like, kite yon kòmantè pou di kisa ou panse. E si yon bagay mwen pa di, w a ajoute li. Ok, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, mes amours. 5000 abòne se deviz mwen pou moman sa. Ok, bye tout moun.